Sa pa di wè. Genlè m pa wè. Ban m avanse pi pre. Pa gen pwoblèm non, se yon bèl kote. Di wè, yo ka di m sa w ap fè la? M pa konprann ou. An pou depi tann dat m pa t wè w la, e sa w ap mache fè? Di m byen. Ban m avanse pi pre. Kiyès fanm sa di m? Ey, kanpe w! Manman akrena, kanpe w! Sa e nèg mwen li ye. Ou kwè te di pa t gen fanm? Cheri. Ki mòd de fanm sa Ey, ou menm nan, cheri kisa? Cheri de what? Kisa? Di m! M pa konprann. A mwen. Cheri, kite m eksplike w. Sa w pral di m la? Ou te di m ou pa t gen fanm. Sa w pral di m la? Wi, bebe, m te di sa vrèman. Ey, kanpe w madanm. Ou pa rekonèt mwen, ou pa konnen m. Cheri, ban m di w. Pale a moun ou rekonèt. Ey, ou menm poze w tande. Kòman poze m nan? Di m non, e pou sa m ap rele w ou pa vle pran apèl la? M pa konprann ou. Fè m konprann ou. Kiyès w ap trete de sa, madanm? Ou menm menm. Ey, kontwole w tande, kontwole w. Cheri, sa. Ou menm lage m. Lage m. Lè m di w lage m. M di w ale, ok? Cheri, eskize pou sa k pase. E sa w fè m vakabon. M pa ret avèk manman akrena w la. Enpav. Bebe, demwazèl la m te ansanm avè l vrèman vre. Men m gen kèk tan m pa t tande l, cheri. M p ap tande w tande, m p ap tande w. Pa rele m tande. Franchman m regrèt m te annafè ansanm avè w. Pa rele m nan telefòn tande. Pa chache kout kote m ye. Pa rele m. Widline, silvouplè cheri, eseye tande m non bebe. Silvouplè. Kote fanm fòl sa soti vin gate pwogram moun la menm? Pandan m ap byen pase a jèn fi a, li menm li soti kote li soti li vin gate pwogram mwen. Sa m pral fè la? Kijan m pral rive sou Widline la menm? Jan m wè bagay yo ye la, m lè san lè pa gen pwoblèm. Men ou pa pote marenn nan pou pou li. Pote marenn pou pou fè kisa? Pou mete nou chita ansanm. Ou gen rezon sa. Paske m gentan mande deja. Ou te rele marenn parenn pou rezoud yon pwoblèm, fòk ou te konn kisa k te genyen. Pou moun nan pa ba w bo. Ronel rantre dòmi isi an, se fòk li rantre dòmi li rantre, men si l te gen yon lòt kote kòmsi li te prale. Ou wè sa m di w lan? Pa sanble. Yon ide fenk monte nan tèt mwen la. Ou pa tande kouzin nan. Èske avan l te vini, Ronel te konsa avè w? Atatan. Kòman sa kouzin mwen? Ki rapò Nayou gen avèk sa? Wi. Si e te yon timoun piti, men se yon gran demwazèl li ye. Pitit, Ronel konn kisa l ap regle. Nayou pa gen okenn rapò. Ronel rantre nan kay la, se bonjou bonjou l gen ansanm avèk Nayou. Pa gen anyen, pa gen okenn rapò non. Nayou se yon moun ki kale kò depi lontan, m konn sa lakay li. Men èske w konn antre Nayou konn sòti Nayou? Ah, pitit! Ronel gen afè pa l l ap regle, se pa ke pa Nayou ki pwoblèm nan, dakò? Ebyen oke. Sa k enpòtan. Oh, madam Landy. Ou nan kay la? Oh, se Ronel. Kòman w ye la menm? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen pa pi mal non. Bon lòt la lòt. Pase m pa wè w lontan. Ah, nou pa wè vre non. Kòman ki te fanmi an? Ou konnen, yo anfòm. Bon manje ma chérie. Tamara te konn di m pa grangou. Sa l gen a bagay manje sa? Madam Landy, m nan chanm nan tande cheri. Oh oh Tamara ou mele. Tito, lavi konjigal gen tout bagay sa yo cheri. Men espere ke Ronel ap pran plas pou li. Men m pa t fè l anyen, m pa gen okenn pwoblèm avè l. Poukisa l oblije ap reyaji konsa? Bagay yo konsa nan vi an, fò jèn vin, fò jèn madanm. De tout fason, m p ap anmède l ankò, m p ap nwi l. Kòman sa? Wè, m te konn rantre, m di l, kounye a m p ap di l bonjou ankò. Poukisa m oblije ap flate l? Kisa m fè l? Ke l ale, paske l pa t pou mwen. Si l te pou mwen, l t ap rete. Nou te marye deja. Ou konn e baz mwen ye, m pa ka lage w nan tou. Men m pa ka di w tou al kite l. Se deray sa sèlman y ap chèche, madan marye. Tande? Rele parenn nan, rele marenn nan epi pou n antann nou tande. Tande madanm. Ok, ou pa bon bagay, ou pa pran Ah, ou wè m gentan strese. M gentan strese. M sezi wi, m pa t panse si Ronel te nan nivo sa non. Wap konprann mwen kounya? Non, m sezi franchman. Franchman, wè menm mwen menm sa fè m dous. Ann ale nan nan sal a manje. Yeah. Men mwen wi. Kòm w ap kraze telefòn mwen, m pa konn kisa pou w fè m. Sa w pral di avè m ankò la? Sa w pral di avè m? Ah fi sa m te sot fè eskandal sa la, ou oblije ap rele m toujou, poukisa? Sa pou w fè m? Tankou w te di m pa t gen fanm. Men nou menm gason, kòman fè nou odasye konsa? Je nou chèch anpil wi. Ou te gen fanm ou, epi w oblije vin antre nan vi m konsa, tandiske m te mande w sa anvan w di m non pa genyen. Men nou menm nou rizye. Sa w pral di m la menm pou m konprann ou? Ou gen yon bagay ou pral di la pou m konprann ou? Pa gen yon bagay ou pral di m la m pral kwè ladann non, paske w te ban m manti. Pa gen yon bagay ou pral di m la. Kisa w pral di m? Ok, m ap tande w kounye a wi. M prese paske m pa gen tan m pèdi. Mwen ka salye l avè w. Poukisa m pral salye w la? Zanmi m ou ye? Kalte aksyon sa w sot fè a la m pral salye w? Ok. M pa t ba w manti. E demwazèl la, m te ansanm avè l vrèman. Men, m gen anpil tan m pa tande l, m pa wè l. M rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. Men, pa bliye, m se yon gason. E m te toujou mete nan tèt mwen, fòk m jwenn yon vrè lanmou. Etan done ke m vin rankontre w sou chimen m, m wè se fanm ke m sipoze genyen. Depi menm jou a, m te vle pou te tande m, pou m te di w sa ki pase a. Manzè se yon vye fanm fòl. Fanm fòl? Men Wideline, m toujou di w sa. E pa pou di se sa k pase deja pou toujou ap pran, pou ap fè sesi sela ansanm avè l. M vle pou nou kontinye relasyon nou. Ki relasyon m pral kontinye avè w la? Wideline, pa bliye pandan mwen menm ansanm avè w nou te chita kisa nou t ap pale. Si ke m te ansanm avèk demwazèl la, m pa t ap janm rele w pou mwen avè w nou te rankontre, pou nou te ap pale jounen jodi a ankò. Ki dwa l gen pou l te vin ap pale ansanm avè m la? Silteplè, Wideline, ok? Padone m pou sa k pase a cheri. Ann kontinye. A kisa m pral kontinye a? Tanpri cheri. Antoulèka, m pa gen tan m pèdi tande. M pa gen tan. Pa mwen, m pa gen tan m lage m. M pa gen tan pou m pèdi avè w tande. Nou menm gason ayisyen nou renmen bay manti twòp. E pa manti m ba w. Je nou chèch papa. Ki verite w ban m la? Èske m di w m pa t ansanm avè l? Ki verite w ban mwen la? M pa di w m pa t ansanm avè l. Paske l toujou gen dwa sou k fè l vin fè spektak sa deyò a la. Li pa gen dwa nan mwen menm. Kòman fè l pa gen dwa? Moun ki gen dwa nan mwen menm nan m kwè se ou menm. Se mwen menm? Si l pa t gen dwa sou ou, sa l te vin fè dènyèman, li pa t ap janm fè l non. Se paske l toujou gen dwa sou ou, li pa janm kite ansanm avè w, ni ou menm tou. E manti w t ap ban mwen. M pa ba w manti cheri. Se rizye nou ye nou menm gason. M toujou renmen w, m toujou vle w. Ou toujou renmen m? Pase renmen an dèyè. Mwen m pa renmen w ankò tande. Dayè m pa gen tan pèdi ansanm avè w la, m prese m gen afè m al regle. Pa manyen m, m pa gen tan pèdi avè w. Gade lè je chèch la li. Apa kounya l pa vle tande m menm? Oh oh. E pa m pa wè w menm. Men lè w bebe. A mwen lè w nan kay la kounya ou ban m distans mwen. M oblije. Ou pa wè Tamara kòmanse yon jan? Li pap konnen, li pap konnen. Li pap konnen? Menm menm. Pa gen ki kache k pa devwale non cheri. Avan l konnen an cheri, n ap gentan kite kay la ba li. M renmen sa. N ap gentan kite kay la. Non, Tamara pap gen kontwòl. Ay n pa timoun piti. Ou konprann? Men kilè ou vle fè sa? M pa gen yon dat fiks non men mwen konte fè sa. Ou mèt fè m konfyans bebe, fè m konfyans. Ok. Sa e pa Ronel? Je t'aime mon bébé. Moi aussi ma puce. Ah! Te pale l. M te di l veye kouzin li an. Li di m non, s on timoun. Men timoun sa fè Ronel ap bay move jan konsa. Ok. Ba l prèv. M pral fè foto cheri m nan pou l ka wè. An tout sa l p ap kwè non. E tèt anba. Wi, l p ap kwè. Tèt anba li ye. Avanse, avanse. Wi, kenbe kò w. Nandy, kenbe kò w. Ah! Ay! Men bon bèl cheri m nan. Ebyen cheri banm di w non. Ou mèt ale lakay la avan epi m dèyè m ap vini. Dakò cheri. Tande. Dakò. Mèsi. Mèsi. Ya. Peter, ou pa m pa wè ditou, pitit. Monchè, mwen la wi. Sòti a, ou konnen jan peyi a ye a, mwen pa twò sòti. Ou pa sòti, men ou toujou ansanm a Ronel. Ronel? Dakò non, okontrè, gen 2 oubyen 3 mwa depi ke mwen pa wè Ronel. Men nou pale nan telefòn, menm lè pa souvan, men. Ou serye? Oh wi. Te kwè se dènyèman m rele Ronel li di m l ansanm avèk ou. Mwen menm? Wi. Ah wi. Ronel ki di w sa? Wi, m rele l, m mande l kote l ye, li di m li ansanm avèk ou, l ap vini. Bon, petèt Ronel genlè twonpe. Oh, ok. Ou si e sa w te tande tou? Èske w te konnen tou Ronel ap mal viv nan kay la ansanm avèk mwen? Sa w di m la a? M pa konn pati sa non. Ah Pete, m pa twò fin renmen lè w ap fè sa, ou fè sanblan ke w pa konprann. Si Ronel se zanmi w li ye, m panse nenpòt sa l ap fè l ap antre pran l nan Non, men cheri pa bliye, se yon relasyon Ronel gen avè w. M pa konnen kòmsi m se youn nan moun ke si gon pwoblèm pou l gentan kouri di sa k ap pase. Paske w konnen gen bagay ki rezève. Kòm kisa? Non, gen bagay li rezève l pou jere l ansanm a madanm li. Non, men antre mwen menm ak Ronel, se kòmsi m ta di w pa gen fwaye ankò. Kijan pa gen fwaye a? Sou ki baz ou di pa gen fwaye? Hey, a ki bouzen sa? Sa m sot wè la? M pale Tamara, li di m non. Men kounya la, eh, bagay la melanje nan men m. Fò m rele l pou m ba l zen an. Fò m rele l. Ronel pa manje nan kay isi an. Excuse m Peter, m gon. Allo Landy. Tamara? Ça va et toi? M gon zen pou ou pitit. Se vre? M ap vin kote w kounya. Sa w genyen? Kounya, kounya m ap vini. Ale di m! Tann mwen non m di w m ap vini nan telefòn pou m di w li. Ebyen ok dakò m ap tann ou mwen lakay la. Tann mwen, m ap vini, m ap vini. Dakò cheri. Dakò m ap tann ou ok dakò. Wi Peter. Ronel pa manje nan kay lan. Ronel rantre se kòmsi l pa rantre. Bon menm bonjou. Tankou kijan l pa manje nan kay lan? Li pa manje, met manje pou li, li di w l pa grangou, li pap manje. Epi ou pa ka mande l pou nou fè yon ti pale. Li gentan enève, li fache, li gentan ap trete w de nou menm fanm, kòmsi se yon bagay ke nou te gen ansanm avèk li. Ronel gen lòt fanm li. Pa gen anyen ke ou fè l, konsa l annik rete. M pa gen anyen m fè l. Si m fè l yon bagay, m pa konnen l. Ou si sa w di a? E m gen enpresyon menm si li ta gon pwoblèm avè m, menm li menm pa konn kisa l ye. Paske si l te konn kisa l ye, li t ap mande m pou nou chita pale. M panse ke l ap trè byen kanmenm. M pa kwè Ronel nan nivo sa, kòmsi pou ta mande l. Mwen gen plis ke 2 mwa konsa wi. 2 mwa? Wi. A di pandan m gen 2 mwa m pa pale avè l, gen 2 mwa nou konsa? Ou sur nou pa pale? Non, nou pa wè. Nou pale pa telefòn, kòman w ye, sa k regle, men apre sa, tout bagay fini. Sa vle di li pa janm di w anyen de mwen menm avè l? Non, paske m di w gen bagay ki rete antre moun nan, wè sa m di w lan. Kounya, otomatikman sa w fin di m nan, mwen menm mwen ka toujou fè entèvansyon. Menm santi li stupid kòmsi pou arive fè manje. Ay jan Ronel konn di m renmen madanm li anpil. Ronel pa manje nan kay lan. Bon, fwa pase m te sot travay m vini m di Ronel m bezwen fè yon ti pale ansanm avèk li. Gade jan non sèlman fason l monte sou mwen, jan l vire kite m nan salon an, se kòmsi l te gon bagay nan men l, se kout li l ta ban mwen, li tou deplase. Otomatikman m mande l pou nou ta rantre nan dyalòg. Men sitou ou fè l soufri a bagay la tou. M ap pale bagay serye kounya. M konnen Ronel renmen ti afè l tou. W ap jwe ak bagay serye kounya. M still ret nan mwen menm. Non, ou pa ka ret nan ou menm. Oh, Landy. Bonswa, bonswa. Bonswa, kòman w ye? Kòman w ye? Mwen anfòm. E ou menm? Ok. Bon nouvo zanmi? Ya. Zanmi Ronel, zanmi m tou. Zanmi nou. Ok. Ou pa ban m chèz m chita. Chita non, m konnen sa. M pa ka oze pa ka non. Sa w pot pou mwen? M pot yon zen pou ou. M di w gen zen. Bon zen an. Mèsi. M panse djaz la kraze. Kraze? Kounya la nou pran bon bagay wi. Antouka, Peter, m te vrèman kontan wè w. M te vrèman kontan ti pale a, ok. Bon, ni mwen tou, bon, mwen toujou la, ke m pral pale a zanmi an, pou m mande misye sa k pase. Jan Ronel konn ap di m renmen madanm li, mwen, pou sa ta rive, pou Ronel pa vle manje, li pa vle pale avè w. Ok, m swete w Abner bagay la rezon. Bon. M panse, m ap jwenn fòmil la. Dakò. M ap tande patnè. Ok. Ok, ok, dakò, m kontan tande w. Antouka, m pa gentan danse djaz la non. Dakò. M gentan danse djaz la. Dakò cheri, m te kontan wè w. Ok, mèsi. Pòte w byen. Dakò. Ok. Pitit zen sa twò pwès, m pa ka rete kote m ye a pi pre. Di m ou pa janm pa gon zen pou mwen wi. Men lè m, ou konnen lè m poz zen pou e mwen. Sa k pase di m, ban m di m. Hey! Ou wè m te di w m ap kouri vini. Pandan m pral soti pitit, devine kiyès m al kwaze. Ti bonòm ou t ap pale w renmen an? M pito te li. M t ap soule vre. Ronel. A kiyès? Ronel? Ronel, mesye marye w la. Kòman sa, Ronel, mesye marye m nan? Non, si w gon bagay w ap di m, di m. Ki kote w wè Ronel? Men se sa k fè m pa di w li nan telefòn e la m vin di w li a. Anben di m, di m. Ronel ak Nayou. Wi. Nayou. Ki Nayou? Ki Nayou? Nayou kouzin mwen. Timoun ou genyen an, e bon timoun li ye? Kòman sa m pa konprann? Konn jòj. Konn jòj. Ronel cheri m nan. M chache pou ou. Talè, kisa w ap montre m la? Kisa w ap vin montre m la? Timoun ou genyen an, e bon timoun li ye? Timoun 2000. Ah Landy, tou tande m, si w gon bagay w ap di, jis di m sa w ap di an. Pwòp timoun 2000, mari m sesi sela, sa l ye? Ban m di w yon pwoblèm. Ou wè lè m ap pale w de mari sa a, se yon pwoblèm? Woo. Depi m pale w de mari w. Landy, kisa w gen bezwen di m egzakteman? Ki kote w wè Nayou a ansanm a Ronel e kisa y ap fè? Ebyen m pral montre w cheri m nan. Men ni, men prèv. Men bon zen. Fann sou mwen serye. Men sa se Nayou, se rad sa Nayou te mete jodi an soti la, sa se Ronel.